yon bon estrikti nan lopital jeneral, fòk yo moute kòb rezidan avèk entèn yo, epi tou fòk lopital jeneral byen administre paske nou gen yon doktè nan lopital jeneral ki p ap regle anyen pou nou. Ki pa vle peye. Donk, finalman nou menm nou mande Ariel li menm pou ouvè lopital jeneral. Non, e pa nou bezwen Ariel di yon mo nan kesyon lopital jeneral la paske sa fè plis ke 5 an ke yo ap bati yon lopital. Lopital Doktè Aristide lan fè 2 zan l ap bati. 2 zan! Nou menm sa fè plis ke 5 an y ap bati yon lopital. Yo pa janm vle ouvè l pou nou, yo pa janm vle finalize l. Donk, a. Èske n te okouran de pwojè depi sou Martelly 800 milyon dola? Non, nou pa t okouran, nou pa t okouran. Men nan ki nivo lopital jeneral ye aktyèlman? Bon, nou pako konn, nou pa konn nan ki nivo l ye. Men sèl sa n konnen yo pa vle ban nou l. Paske yo konnen si yo bay lopital jeneral, kòm Ariel e doktè li ye, li gen minis doktè, li konnen ke lopital li yo ap pran kou. Paske malere yo se lopital jeneral yo genyen, yo pa gen kòb pou y al lopital prive. Donk si ke lopital jeneral pa ouvè, donk se lè moun yo malad, se nan lopital prive yo prale. Donk se rezon sa ki fè n nan lari maten an.